Hello, bonjou tout fans YouTube mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou pa rapò a tit la e minyati la, nou ka deja wè de kisa m pral pale. Jis avan menm ke m antre nan videyo a, m ap mande si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, ou p ap regrèt. Pa bliye like, kite kòmantè epi pataje. Yes, ann antre nan videyo a, danje nan kenbe pete. Mezanmi pafwa, sa nou pran an blag konn gen gwo konsekans sou sante nou. Nou konn leve al pipi, nou leve al twalèt, men nou kenbe pete yo, nou pa sòti al pete. Ebyen, nan videyo sa, mwen pral ba ou gwo konsekans ki genyen lè ou ap kenbe pete yo. Premye bagay, lè ou kenbe pete, sa li ka fè ou, li ka pèmèt aske ou konstipe, ok? Metàn ki nan pete a gen yon lyen avèk konstipasyon. Lè ou an sante, ou gen nenpòt 60 pousan metàn ki sòti nan pete ou. Lè ou kenbe metàn sa anndan ou, la pral fè gwo enpak sou fonksyònman entestinal ou, ou pral vrèman konstipe. E dezyèm bagay, ou ka al soufri yon maladi ki rele divètikil kolik. Divètikil kolik. Depi ou toujou ap kenbe pete, sa ka kreye yon pòch sou mikez entesten w e se yon bagay ki asentptomatik. Ou p ap santi anyen, men l ap sakaje anndan w, kon l konplike li pral debouche sou yon abse oubyen yon maladi ki rele peritonit. Ok, peritonit lan ki sa li ye, se lè manbràn ki kouvri ògàn e abdomèn nan li menm li anfle. Sa se yon maladi mòtèl li ye mezanmi. Pafwa nou menm nou tonbe, pafwa ou konn wè yon moun li tonbe pip li mouri, ou tande dyab ki manje l, epoutan se yon maladi natirèl ke moun nan li menm li genyen, nou pa konnen. E twazyèm bagay, kenbe pete ka fè w vin pa ka kenbe pete. Èske sa m di a li menm li gen sans? Ok? Kenbe pete ka vin fè w pa ka kenbe pete. Ok? Lè ou ap konsantre pou kenbe l, pwochèn fwa, nan pwochèn okazyon, lè ou genyen, ou p ap ka kenbe l. Wi, depi w gen abitid la, kenbe pete, sa ka vin rann dèyè w li menm li enkontwolab. Ou ka menm fè dyare sou ou. Pafwa ou konnen gen pete ki konn ap vini ou panse se yon pete poutan yon dyare, ou vin pa ka kenbe pete a, lè l vini kounye a la, ou ka nan legliz w ap preche epi sa w tande a boum, ou pete. E yon lòt bagay ankò, kenbe pete kapab ba w gwo pwoblèm e gastwo-entestinal. Imedyatman ou konfwonte pwoblèm sa a, se la ou pral kòmanse pete san kontwòl. Kounye a, te m di nou, sa k pral fè sa ankò, because se di nou, kenbe pete li ka fè w vin fè anpil gaz nan bouch, yo rele l eriksyon ou wòt. San w pa bwè ji gazez, ou jis rete konsa, w ap rann gwo gaz nan bouch ou, gwòl, gwòl. E se bagay lasosyete pa tolere, ok? Gen moun ki di pito w pete men ou pa rann gaz. E ou pa rann gaz ki nan bouch ou sou li. E pafwa ou ka kontwole pete a, men ou pa ka kontwole gaz nan bouch la. Kan l vini, ou oblije lage l. Menm zye ou konn fè dlo afòs ke ou ap lage l. Ebyen, depi w ap plede kenbe pete, sa ka ba w pwoblèm gastwo-entestinal. W ap rann gaz oubyen w pete san kontwòl, vant ou ap balonnen. E yon lòt bagay ankò, lè ou kenbe pete, li ka pèmèt aske kenbe pete ka gen gwo efè sou sistèm iminitè ou. Ok, woy, fè pete an se rezilta aktivite bakteryèn, mikwobòt yo. Lè ou mete yon pete deyò, ou mete anpil vye bakteri deyò ki te nan tib dijestif ou. Ebyen, kon kenbe pete an, vye bakteri yo, yo retounen al anniye aktivite mikwobiyòt yo ki fè pati sistèm iminitè nou. Pa bliye, sistèm iminitè lan li menm, li la pou l kapab ede nou lite kont maladi. Depi l atake, depi l fèb, nenpòt ti grip ka mete w de pye devan. Sa vle di, fòk nou kapab kontwole sa. E yon lòt bagay ankò, lè w kenbe pete, li ka ba w yon maladi ki rele diverticule du sigmoïde. Diverticule du sigmoïde. Sa se lè yon moun oubyen plizyè ti sak ki nan tib dijestif ou, li menm li vin anfle oubyen li enfekte. Tib dijestif la li menm, li genyen ti gaz pa l, li voye deyò, e depi ou wè l voye yon bagay deyò, se paske l pa bon. Depi w kenbe gaz sa, li di w voye deyò a, ebyen ou pral panike l. Pandan gen lòt gaz k ap ranplase, melanje ak sa k te la deja. Se sa ki pral pwodui diverticule du sigmoïde lan, ok. Mezanmi, m pa voye nou al pete sou moun, sou kont mwen, ok. Depi w gen pete an, ou dwe eskize tout moun epi ou leve ou al kanpe yon kote pou fè l, pou lage l. Bon, Brezilyen yo menm, yo atann yo leve, ou ka wè w ap pale ansanm avèk yo la, yo lage pete yo, kòmsi rien n'était. Men sa se yon mank de respè, ok. Ou gen pete a, ou leve, ou al fè l yon kote. Oubyen si l gentan soti, ou mande eskiz. Kiyès ki pa konn pete? Ou dwe eskize tout moun, ou leve ou al fè pete w, fon ti kanpe pou yon minit pou sant lan li menm li ka soti sou ou si pete a li menm li santi. Nou konnen Ayiti, moun pa pete sou moun, ekate w pou al pete. Men anpil peyi bagay ekate a, blan ap gade w nan je li ap pete sou ou, jan m sot di w la, l ap gade w nan je li ap pete sou ou kòmsi se yon bagay ki nòmal ke li menm li ye. Men nou menm, jan nou leve, si ou ta fou pou al pete sou yon moun, sa li menm li pa fèt. M espere ke videyo sa li menm li ede nou epi nou konprann videyo a tou. Pa bliye mes amours, pataje videyo a pou plis moun kapab wè videyo a. Si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la. Pa bliye like, kite kòmantè epi pataje. Nou ap wè ankò nan lòt videyo. Bye!